N ap di bonjou, bonswa a tout zanmi YouTube nou yo. Nou vrèman kontan pou nou avèk nou jodi a. Mwen remèsye nou pou tout sipò ke nou bay chanèl la. Donk jodi a mwen vini moutre nou yon bagay trè fasil, yon bagay ki ap fè aktyalite kote telefòn, gen anpil telefòn ki lan. Ebyen sa ki pèmèt li lan, mwen pral moutre nou l jodi a. Premye bagay n ap fè, n ap prale sou aplikasyon ki rele Chrome sou telefòn nou an. Nou klike sou li. Lè nou rive, nou pral nan 3 ti ba ki adwat lan. Nou klike sou li, epi nou pase dwèt nou moute. Nou ale kote ki make paramèt, si se an franse, li make configuration an espanyòl. Klike sou li. Li ba w entèfas la konsa. Ou pase dwèt ou moute. Ou prale anba kote ki make configuration de sitios web. Donk, ou klike sou li. Pase dwèt ou moute. Ok. Nòmalman, w ap antre kote ki make datos almacenados. Ou klike sou li. Ebyen, lè ou rive la, se tout sit sa yo ou t ap itilize. Sa pral depan depi ou achte telefòn nan, ou pa konnen ki bò pou jwenn yo, pou libere kapasite telefòn nan pou li vin rapid. Ebyen, nòmalman, w ap prale anba kote ki make Borra todos los datos. Ou klike sou li. Epi w ale anlè kote ki make Eliminar, Eliminar, ou klike sou li. Ok, nòmalman, nou wè la, tout bagay yo soti. La, telefòn nan pral rapid, li pral vin nan nòmal li. Mwen di tout moun mèsi ki gade videyo a. Donk, pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou pèmèt chanèl la avanse plis e pou nou jwenn pi bèl videyo e tout sa nou pa t konnen. Mèsi, a la pwochèn.